Mesye Josu! Bonswa, madam. Kòman m ka ede w, silvouplè? Kòman w ka ede m? Wi. Sa di pandan nou dwe m lajan, madam. Ou vin poze m kesyon kòman w ka ede m, ben aprè. Sa Josu a ye pou ou? Papa m. Papa w? Bon, voye misye pou mwen. Sa se li m bezwen. Papa m pa la non, mesye. Papa w pa la. Mwen se m pa la ko. Ou di papa w pa la, e vre? Wi. Papa w pa la. M pa bezwen te jistifye si pa la, e vre? Papa m pa la, pou sa m ap bay manti sa la? Pa gen danje. Di Jesi pou mwen. Èske lajan m te prete la, èske se kou moun te kase, oubyen se vòlè m te vòlè lajan, m te ka prete lajan ki fè li pa vle remèt mwen? Sa li m pa konnen mesye, m pa te konnen lè m t ap prete kòb ak lè m pa prete kòb la, m pa konnen, se pa mwen ou sa. Kòm papa m pa la l ap vini, lè li vini m a bay misyon an pou ou, sa li m pa konnen. Pa gen danje. Anben se nan rezon ki fè m parèt konsa mwen menm m mande èske malandren an pa la? Oh, poukisa ou ap di malandren la? Se pa paske li. Fò m di malandren, paske misye pa gen lajan 6 mwa. 6 mwa m prete lajan an, hein, l ap fè betiz, l ap fè sesi sela. Gade, ou konn sa k pase? Di misye pou mwen. Menm si l gen timoun ki pi bèl manje a. Tande, mwen menm tou, m gen madanm m voye lopital, m gen timoun m voye lekòl tou. Men, m pa wè si paske li di w la pou sa m di malandren. Pou sa sa m pa di pa konsa lè fini pi te ka pi bon lajan an. Gade madanm, ou, ou, Mezanmi, non, e pa sou mwen non, m pa t pote lajan nan men Non, la, la, la monte, y ap monte, ok. Ou konn sa pase, di misye bitasyon m gran. Paske anvan m gen 5 goud la, se bitasyon m, Filomis, Jan Fero, Ti Jan Nòt ki ban m 5 goud la. Di misye si pa vle ban m lajan m, mwen pa konnen, bay misye mwen di sa te vin kote. Mezanmi piga, mesye sa tiye papa m non. Men mwen mesye a rale mouchwa l kanmenm sa tiye papa m non mezanmi humm. Tout dat papa m dwe mesye sa tou. Banm tann pou ki nou vini pou nou fè lojik pou m esplike sa mesye sa sot vin fè la. Tifi a leve, ale travay. Oh. Se pa vre monchè. Tifi sa fout gon sèl defo. Depi pou t vini nan kay la m soti m pa la. Vini m vini se dòmi, dòmi, dòmi. Gad yon kaka mesye. Islande! Se kalm pou kalm. Poze. Kouman fout se dòmi w fout dòmi an? Papa m pa ka dòmi. Kouman w dòmi sa? Pa gen dòmi nan je! Wap fè kaka pa vre? Manman manman nou mouri se pa m ki la pa m pap regle anyen mache dwè moun ki bagay konsa sa m fè ki la si m pa al chache bwa sa m nan fè fout sa fout kouche pou kouche a. Oh pou fè si m pa gen m ap fè m ka kouche wi. Si w pa ka fè ankò bale m si ou fin bale lakou a pwòp kontinye bale toujou jiskaske li vin pi pwòp. Sa w di m la? Oh bon m bale pwòp deja m tounen bale ankò kisa wap di konsa. Oh oh! Pa banm dwe ankò? Sa w di m la? Manti monchè. Bon e talè pandan m kouche anndan mesye a vin frape pòt la li vini e m tande li di konsa oh papa m dwe l lajan li vin la li pa depale anpil mesye a pa fè san make m mesye a rale mesye a rale mouchwa li pa depale anpil mesye m dwe kòb li pa tounen la ankò li pa depale anpil li pa tounen la ankò. Mouchwa! Tout sa ki pa banm, menm si se dwe pa banm dwe mesye. Men pa banm, men pa banm dwe kòb sa. M pa gen pwoblèm pou lajan dwe a, men kòman pou granmoun nan fè vini san mouchwa li vin rale a? Li sipoze pale an silans. Li banm bon, li di konsa, li dòmi nan kòb li ta sanse jan li te bay lajan, li te di pa pran pa vle bay kòb la, l ap chache jan pou li fè kòb la, mwen m pa konnen, m pa konnen. Jan ki te bay bitasyon, m pa panse konnen si se lajan ki te bay bitasyon, si se bitasyon ki te bay jan. Cheri men m dakò cheri, men pou ki rezon se mouchwa mesye la di nan tou? Eben moun nan, e si moun nan wè fè twòp tan li pa janm vle bay kòb la, kisa li fè? E sa li di? Li si pa tout li pale sa jès, li pa. E ou menm, sa w di mesye a, sa w di mesye a? Bon m di la vin kote pou pa m pa la, kisa m fè? Mesye pale, mesye pale. E pa banm ki poko ap antre a? Mwen, e mwen sa m di, si m pa di se Pa banm gwo mòd menm si dwe, son moun ki dwe di ye. Depi se moun nan vin kote l, li pa fini menm, li pito dòmi yon baraje, se sa. Mesye sa li menm m pa konnen non, se mwen lè mesye a tounen. E si pa jou mwen pa banm, e nou menm sa fè nou lè li vini? Eben, l ap touye youn nan nou. Touye, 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 ayayay, touye, ata m ta wè misye fè, touye, touye, m ap tann li tou, se m konnen m pa jwe. Sa vle di ke e si fè nou bagay, sa ka fè pou pa Cheri, menm sa m pa fè, sa m ka fè vre. Menm sa m fè bri a, sa m ka fè, m ka fè bagay vre. M pa yon sa pou sa m pa fè. Antouka, cheri, mwen menm se mwen menm mwen menm pale m ap vin ankò. Non, m pa soti non. Cheri, m anndan. Enben ok, pa gen pwoblèm, men pou ba sa yo pou m ka. Enben ok cheri. M ba l, vini m di w ti bagay. M ba l. Frè! Frè wi! Sa gen chè se. Men sa moun ta rejete pi a mwen m fè m pa soti deyò ankò non pa manman. rantre, m bay dòmi, papa. Sa, rantre! Konsa. Ou gen konnen, lè maryaj a wi, rantre sè m. Konsa lavi a ye? Ki lavi? Se ou menm sèm nan t ap pale m dèlè, m sot vini talè a, sot nan chèche yon ti bwa. I vini, i di konsa lè m t vini, k ap joure avèk papa m. Se pa ti mete ou mete pou li, sa k pase? Non bòs, i ka toujou di yo moun te vin kote papa w, men m pa mal antre. Bòs m, fwa m vin la. I di m papa w, papa m di w la. Papa w dwe m lajan m. Non, pa kase mwen non, m ap pale pa kole m. Jan w ye la, ou tankou se malfektè, pale, m ap pale pa mwen. Bon, mwen menm pèsonèlman m pa konn si m malfektè, si moun Jezi, ou si moun legliz, ou si nan vodou. Tande, pase, papa w dwe m lajan m. Depi 6 mwa, li pote lajan m. Tande, m gen afè pitit mwen m regle. M gen afè madanm mwen pou m regle. Tande, m gen afè fanmi mwen pou m regle. M pa kwè mwen menm, m te ka yon afè, mwen voye papa w kòb ban m. Depi 6 mwa, li pa janm ban m lajan m nan. Bòs, si se chimen, chimen, chimen. Oh! Bòs. Kiyès k ap chimen an? Listen, listen. Si se chimen, chimen, chimen. Mesye ban m lajan pou epav w la, ban m lajan. San sa, dega pral fèt la wi. Misye pral kraze peyi. Ban m di w bagay. M pa gen kòb la pou kòb la pa ban m di w la non. Men se paske m vini la sèm nan di konsa, e pa de pale anpil non, e pa de pale ou pale nan bèk ou. Ou di yon seri de bagay, ou fout rale mouchwa sou li, poukisa w fè l? Anben wi, anben ou wè mouchwa sa te rale sou li a? Sa se ti jan, ti jan. Legliz sou ba se jan agawou lefan. Rezon m te fè rale, paske se nèg agawou lefan. I te mèt te fout dènye zèl. Tande wè, tande wè! Tande wè! Tande wè! Tande wè, l va moute m la wi! Sa fè l va moute m wi! Tande! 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 Bòs la, si papa dwe m lajan m, w ap pale m de malpwòpte m ye, ou ka fè nèg yo sou moute m wi. Sèm! Pa Bon. Pa non sèm! Gade, gade, yo, m pa nan pi pale, m pa ba w prèv. Ke m ka tiye w, m ka tiye papa w. M pa ba w prèv. Ou ka tiye m? Woy! Sèm! M fout mele kaka! M bay papa fout disparèt sou mwen! Woy! M fout mele!